Mesye, m kontan wè nou anpil, wi, m kontan. Oh, e nou menm? Ah, zanmi, dat n ap dat. Nou kontan wè w anpil tou, paske nou t ap panse avè w anpil, men. Anpil, anpil, wi, frè m. Nou malad. Oh my God. Mezanmi, se sa pa bon, wi. Ah, Papa, kalme w, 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 chita, chita, chita. Trankil, trankil. Non, e konsa misye, misye. Non, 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 papi, koute. Ou konnen nou gon tip nan baz la, e nou fin ba, ou konnen lè vakabon, vakabon e konsa yo ye. Misye, se pa avè m pou y ap vin bagay la, mwen menm m ap kraze tèt la. Non, non, kalme w, kalme w, kalme w. Alò, pè a, ou mèt cool, pase sa yo, ou gentan wè e mank dedikasyon, e mank dedikasyon, ou pa konprann. Li manke ledikasyon. Li manke ledikasyon. Si te gen edikasyon, tout sa k rive a pa t ap janm rive. Sa w konnen pase? Misye son nèg, misye son nèg konsa li. Yo, yo, zanmi. Sot di yon pawòl la, rive anndan m wi. Oh. Li rive anndan m, wi, ou pa vin mete moun mo presyon la, non. Non, bon, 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 se konsa misye ye. Toujou. Nou kite sa, mesye, pa gen bri, nou poze. Trankil, trankil, nou pa nan fè diskisyon, monchè. Ou konnen misye, ou pa konn misye? Misye nèg, ou pa konnen nèg baz la nou ye menm. Misye konn ki, ou pa konn ki fason l sèvi. Nan monchè, a vle di, n ap pale a misye deyò. Ba ou mèt poze w. N ap pale a misye. Yes. Chinwa rantre sou mwen. Ah, misye genlè w la vin pran Dawkinson la. Ou konnen fò ou te vin ranmase bak dlo. Nou mèsi w anpil, wi, papi. Wi, mezanmi, nou pa gen pwoblèm pitit gason m nan. Nou pa bezwen pou, nou pa ta bezwen manje yon ti bagay. Men, nou, ou konnen nou pa ta prete twòp, men si te gon bagay nou te ka pran toujou, men, ou konnen. Nou konnen m gon ratouf la, ratouf la ou ka fè manje pou m ta fè manje pou m fè pou nou. An, li t ap bon wi, men, sa n ap fè misye, n ap rete? Aprè ou pa bezwen enkyete monchè. Nou mèt lèv kò nou mezanmi, nou vin wè m. Men ki tip de manje konsa ta pral fè? Paske ou konnen. Nou pa ka rete twòp. Non, m ap fè yon ti bagay rapid pou nou, pou nou manje, paske ou konnen gen lontan nou pa wè. Anben, mesye, ann apresye nou. Kenson, vini m pale w. E mesye, nou fè papi a pale twòp tande mesye. Lòm, poukisa nou pa prezan lè m bezwen nou? M genlè n ap vin fè de twa jou bò sit la pou nou regle a nèg sa. Wè nèg yo vle fè papi a pale anpil wi. N ale nan bò a dèyè a la w ap wè yon vòp pran pou mwen pou m wè ti bagay pou mwen manje pou mesye yo. Ou pa fè pa gen kòb la, yon kòb m mete ladan li pa wè, se pou nan vini pou pa wè, chache bagay la non. Chache byen chache la pa gen kòb. Kòman w fè pa wè kòb la? Kòman w fè pa wè l? Ou voye m nan po, anndan po a pa gen anyen. La pa gen anyen anndan. Se ladan l ye, se ladan m met kòb la, pitit mwen. La pa gen anyen la. La m pa wè anyen la. Chache, chache toujou pou wè. Bon papa m chache byen m pa wè anyen la. Di ti nonm sa pran pòz li pa wè nan je, jen ti nonm tankou pou pa wè konsa. Anben e pa wè nan je fin gade pou wè la pa gen anyen. La pa gen anyen. Sa Sak pase menm? Kòmsi m santi m cho menm. Kòmsi m wè yo kòmsi m cho, kòmsi chalè wi. Ah m konn nèg la monchè, m konn ki nèg ou ye sak ah nou pa lakay nou. Pote po a ban mwen pou m wè. Mwen wè l vin pou m kòb m mete ladan la pou ap vini pa ladan. Anben si m chache m pa wè l anben wap chache pou wè. Papi lwa se kòb ou. Se la m sere kòb la, la m sere. E ou konnen kounye a pwoblèm bank bay pwoblèm. Se la ki bank mwen mete ti lajan. Enben la pa gen kòb non. Kòb la wi men, men kòb la. La pa gen kòb monchè. Oh Jezi! M ap rele anmwe! M ap rele anmwe! Pote m sekou! Anmwey! Kòman se yon anmwey pou granmoun? Kòb ou la l pèdi? Zèg an dlo antre nan. A monchè men, a mwen pa ka mouye, a monchè men. Non, kòb granmoun nan. Anmwey! Non, oh, kòb granmoun nan pa ka pèdi la monchè. Zèg an dlo antre nan kay mwen! Non, non, e, e, a men, koute, koute nou, koute nou, a monchè, fò koute nou tou. Fò koute nou tou. E kounye a ou pa konn se pa lòt timoun nou k retire l kòm yo pa la. Tann yo vini. Avè Dogginson, kote Dogginson? Mande ti mande ti mesye. Vini pase pa la bon avè zen atè a nou banm detay kòb la konm te mete la fò nou dim kote kòb la ye. Mwen pa manyen kòb ou la non, m pat menm konn kote w te sere kòb ou. Enben kote, pale m non. Kouman nou pa konnen nou kiyès anndan avè m la? Mesye, men ti mesye, piga nou pran kòb granmoun nan al gaspiye l, pandan nou wè l tou malad. E pa nou menm ki pran kòb la, e pa nou menm ki pran kòb. M pa menm konn kote l te sere kòb sa. M pa menm konn Nou pa konnen nou konn anndan la, nou kiyès k anndan la. Wi, men m pa wè lòt plis timoun la, yo pa la. Lòt timoun yo nan lari, sa yo pa manyen afè moun. Yo pa manyen. Non men eseye mande yo konsa paske ou pa poko janm di yo pap manyen paske eseye mande yo epi apre sa pou ka konfime. Ay, pa nou menm ki manyen kòb ou la. Nou menm nou pa konn anyen. Men mesye, devin la moun. Granmoun. Nou ak kèk timoun la nou jwe bagay sa yo, men tou ka n ap chache. Wi, nou te vin a de moun la wi. Granmoun. Granmoun. Non, se vre. E pa jodi a kòb la pèdi? Kòb la pa genlè pa janm wè la, kòb la genlè pa pèdi jodi a. Granmoun, ou kite twòp moun k ap met ke pi devan dèyè antre nan kay ou. Mwen pa vin pou mwen, twòp moun k ap met ke pi devan dèyè. Sa pral pale. Yo, antouka, tout konn sa e stil mwen li ye menn. Yon moun de konbyen? Ok. Kòman ou jwenn menn? Kòman ou jwenn? Pito li te jwenn zanmi. Granmoun nan voye dè lajan men. Ou sonje lajan? Granmoun nan sonje lajan sa toujou. Granmoun nan voye dè lajan an gason. Kounye a lè m rive, m jwenn timoun yo ap chèche kòb la. Granmoun nan di, granmoun nan rele anmwe. Premye anmwe a mwen k bouyi l dè granmoun nan. Ah! E pa fè anyen vre. Kaka! Non, non. Ou pa fè tenten. Ou ka travay nan baz la wi. M rele anmwe! Poutan. E nan lè a, sa granmoun nan fè l menm? Granmoun nan kontinye rele anmwe. Tou bon sou Konsa, konsa! Granmoun nan ap rele anmwe. Ou pa dakò. Kounye a la, eyy! Nou bon sou yo, nou gou dezyèm kou pou kote la. Men, ta sanble timoun yo ap akize n menm. Timoun yo gen lè ap akize n. Paske m tande timoun yo poze yon kesyon, di, si yo pa t vin la, moun la ap kòmanse santi m kòmsi m di, m di kòmsi m santi yon chalè. E may sa, kòman w jere l? Kòman w jere may sa? Di kòmsi, m di kòmsi yon chalè, men. Gentan vye bagay lan chalè, men. Yo pa ka bon sou nou, e nou k pou bon sou yo. Monchè, m pa konn kòman sa ap fini. Men timoun yo akize nou, m pa konnen. M poko konnen. Kòman. Bon nèg mesye. Pale, nou pale vit, mesye. E lè m te wè misye ap netwaye la, ap bouske anndan kay la, ap brase tout kay la, e kòb sa m te wè y ap chache a. An! E kòb sa m te wè nan senti misye lè l t ap soti avèk Wi Bèbè a. Kiyès ki te antre avè l la? Ki moun ki te vin avè l? Kiyès ki la menm? Anba isit la m jwenn nèg yo. Anba isit la. Poutan se ou menm ki vin a zang lan, nou la, pa vre? Anba isit la m jwenn nèg yo, nèg yo di m yo bezwen wè w. Yo bezwen wè w. Men ki tip de nèg sa yo? M pa la, m pa la, poukisa w kite yo antre anndan? Wil Bèbè voye yon nèg antre, nèg ki te chita la, li di konsa, ay gad ti kay la, pa gen anyen, ay gad sa k manke nan kay la. Mezanmi mare l anmwey! Se moun ki mennen zang lan dou nan kay mwen la mwen. E gade yo te di yo vin gade. E gade yo te vin gade sa k te manke nan kay la pou yo te achte met la wi. Jezi! Men timoun, nou yon ti jan dezòd tou paske si pè a pa la, nou pa ka mennen Nou pa ka mennen moun anndan kay la. Nou t ap rele. Lè m di yo anba isit la m jwenn nèg yo. Yo di m konsa yo bezwen vin wè w. Gen lontan yo pa wè w. Wilbèbè di konsa, li gen lontan li pa wè w vin gade yo kounya yo chita la li voye yon nèg, li voye yon nèg al revise, al gade. Ti nonm zòdan nèg rele Wilbèbè sa se wa vòlè, wa zenglendo li ye. Kounya ou wè yo antre la vin kraze kay mwen. M pa konnen. Epi lè nou chita la nou wè youn. Ki Wil Bèbè? E se pa sa nou konn la. Wil Bèbè se nèg ki toujou bagay. avè w la, se li menm ki gen lòt zanmi li a, asosye zanmi vòlò, zenglen yo, e. Men non, nèg sa yo, wè. Nèg sa yo pa t konn zòn sa non. Poukwa nèg yo pa t ap swiv nou fwa dènye l te vin la? Non, mande, mande, minit la menm pou mennen, mennen zenglen la, men bout kay la la. Oh, bon. Genlè poutèt sa i soti kouri ale a, kou i wè bagay sa la. Genlè poutèt sa i kouri soti ale a. M pa ka travay kounye a, m ap wè kouman n ap fè. M ap wè kouman n ap fè kounye a la. Ah, mesye, bagay la mal fèt, wi. Sa mal fèt, mesye. Sa mal fèt. Anben, kounye a la, mesye, fò nou ta lage nou kòd dja. M santi tansyon m ap monte, m santi tansyon m ap monte. Anben, pi fò fè sa, nou pase nou p ap ka rete la. Gen doktè. Non, ah, poze w pa. Ou mèt cool, ou mèt trankil. Poze w. Paske sa gentan fin pase, kòb la gentan pèdi deja. Mesye, nou gen pou nou Si m pa wè yon doktè aprè midi, m p ap dòmi. Mesye, nou gen pou nou chache nèg yo, pou nou konnen se te yon bagay verite. Paske nou konnen, timoun ka pa fin bay verite. Fò nou mande nèg sa yo, kòman yo ka pa di nou tou? Ou konnen nèg yo pa fin tèlman alèz avè nou. Nou konnen m, nou ti gason pa m nan, m konnen m gen konfyans sou ou. Antoulèka, pale avè yo pou w wè. M pase zenglandou yo ye, m konnen m gen konfyans sou ou. Pale. Montre jou pase lantwil bèbè a ki te manke pran kòb mwen an. M ta prale Latibonit pou li. Ebyen kounya m jan kote m jwenn kòb la m va ale. Men nan okazyon sa kounya la mwen menm m Mesye, m sezi wi mesye. M prale Latibonit pou li. Sa pa pase konsa. Mesye, nou pa wè lè m vin la m wè. Mèt al abiye Latibonit, m prale Latibonit pou li. Sa pa pase konsa. Mesye, m pa ka travay, se kòb sa pou m jwenn pou m viv. N ap resi pèdi nèg yo tande. Non, sa ou mèt. Nèg yo fè ase menn, nèg yo fè ase. Paske nan sans sa m pa ka mwen. Mesye, ou wè tout diskisyon n ap fè nan baz la? Mesye, yo pa manyen bagay moun. Jan m konnen mechan, mesye. Nou pa la nèg yo twòp. Jan m konnen mechan. Nou pa la nèg yo anpil wi. Anpil la, m pa kwè sa, m pa kwè. M pa kwè menm si yo ta ban nou kòb la, yon egzanp yo ta ban nou pou te bay, èske w te ka ba yo yon chans? M pa gen chans ladan ankò, m p ap bay chans. Bon, mwen gen zenglen antre nan bout kay mwen vin pran kòb mwen. Sa pa gen chans ladan. Ebyen papi, n ap kite w wi. N ap kite w, e nou regrèt sa anpil. Nou pa bezwen regrèt pitit mwen, nou pa bezwen regrèt. Non, men non, sa fè nou mal paske nèg yo pa t nèg nou ye. Menm si nou pa la nèg yo pa tande nou. M ap fè yo kite vòlò. Yo pa te vin jis la, yo vin vòlè. M ap fè yo respekte m. Men, nou prale wi. Anben, nou ala ri. Eta Bondye wi pè. Nou ala ri Jezi. Antoulèka, m ta swete si nèg yo ban nou kòb la nou pote l tounen ba ou. Nou ta ba nou ba yo chans. Non, sa p ap pase, sa p ap, chans sa m p ap bay li menm. Ebyen, nou lage, nou lage, nou lage pè a. Fè sa pou nou, fè sa pou nou. N ap. Ok. Paske nèg yo e patnè nou ye, nou pa ta renmen pou yo mouri. Depi se pa nou menm ki mouri, nou pa bezwen regrèt anyen. Ebyen, n ap. Nenpòt bagay nou jwenn, n ap tounen kote w. N ap pale, pè a. Ok, n a wè. Dakò, dakò. Ok. N a wè, ti mesye. Mesye, n ap tcheke. Nou wè nan kisa nou mete m kounya la? Nou wè nan kisa nou mete m nan san lòd? M pa la, nou wè kisa nou mete m. Papa, e anndan w te ye lè sa w t ap dòmi? Dòmi w t ap dòmi anndan. Lè sa, nèg yo vini, yo mande m pou ou, m di w ap dòmi anndan. Kounya yo pran, yo ap chache bagay anndan. E dòmi w t ap dòmi anndan. Ou wè y ap chache bagay, ou gwo timoun, pa vre? Nou wè anndan y ap brase chache, yo pa konn vin lakay la, kay la pa pou yo. Nou wè ou, nou youn menm pa rele m. Nou ta rele w vre, men donk. Nou ta rele m, nou ta rele m, nou pa te ka kite yo kase kay la pou zenglendo konsa. Nou t ap rele w vre, men dòmi w t ap dòmi, nou pa ta ka rele w nan dòmi. Lè vini ki dwa nou m pa la. Di nou mwen vin frape pòt, n ap di m. M te la wi papa. Di mèd, m ap dòmi, di m pa la. M te la avèk yo, di m konsa, e pa yo t ap chache k mank anndan pou yo te ka mete pou nou, yo di e. Anben, sa pa yo mete. Men nou rantre, men nou, men ni. Nou mete kounya, m ap pran kounya la, n ap fè pou nou manje. Nou mèt pran bout digo nou pou n al travay. Non sa, e pa fòt nou. Nèg la, m jwenn nèg yo anba isit la, yo, e mwen k mennen yo vin la, yo di m konsa, yo vin wo sou, yo grandi. Kote m konn vin rann ou yo mwen menm, kote m konnen. Wilbèbè sa, Wilbèbè sa, li di konsa, li rekonèt ou, rekonèt ou. Li di konsa, e nan men w li grandi, poutèt sa mwen m kite yo. Mwen m panse w rekonèt yo, mwen m pa konnen. M kite yo gade. N ap pase yon ti tou grangou. M konnen n ap pase yon ti tou grangou, men m ap kite nou lakay la la. Nan semèn k ap leve a la, m gen pou m deplase. M prale Latibonit.